Jodi an se yon okazyon pou nou menm nan Akò Lari a pou ke nou vin di a opinyon nasyonal menm jan n ap di l ak opinyon entènasyonal la e ke Akò Lari an nòmalman nou kontinye ap pale a diferan sektè otan ke nou ap kontinye pale e regwoupe nou avèk ansanm sektè yo nan lide pou ke nou kapab degaje yon akò, yon akò avèk ansanm sektè yo, men ki pou pèmèt aske non sèlman jwenn yon akò politik, yon akò ekonomik ak yon akò sosyal. Se nan optik sa a ki fè ke maten an, nou prezante la devan laprès la pou ke nou bay pwendprès sa a, paske nou ansanm avèk yon ansanm manm de dot sektè sou tab la la maten an. Mèsi. Bonswa, m salye laprès pale, ekri, televize. Nou salye tout sektè nan peyi a. Bon, se yon plezi pou mwen pou m fè pati de regwoupman sa ki se Akò Lari a. E nou tout konnen deja aprè angajman m fin pran kont sistèm sa, e malgre tout batay m fè pou batay sa m pèdi tout sa m posede, e m depouvi de tou. Nèg yo pran tout sa yon nèg, yon jenn gason te ka travay fè. Men lè Akò Lari a rejwenn mwen paske yo te konnen m te nan batay la deja, yo mande m kisa m panse. M wè se nesesè pou m bay èd mwen, pou m bay kouraj mwen, pou m apiye Akò Lari a. E nan tout entegralite, e m ap mete tout fòs mwen nan batay la avèk yo. E paske nou menm, malgre m te fè batay lari a, e nan lari a m te ye, men akò k siyen nan chanm yo, m pa t konnen yo, m pa t ladan yo, m pa t janm jwenn yon kout fil. Men jodi a, piske akò lari a, m wè l sanble avè m, paske nan lari a m te ye, e m te nan pran gaz yo, nan bal kawotchou yo, e m wè l nesesè jodi a pou m ta fè pati akò lari a. E m remèsye ekip sa a ki te rejwenn mwen, ki te pale sa avè m. M te twouve l nesesè pou m te fè pati ekip sa a. Di nou non, kisa k pouse w dakò akò lari a, piske nou konnen gen akò PEN, akò Montana, epi gen akò Ariel Henry a? E fòk mwen di w byen, nan tout akò k siyen yo, pa gen moun ki te nan lari a ki konn akò sa yo. Pa gen nou youn ki te nan lari a, ki te sou beton ak nèg ki t ap moute tèt cha, cha fè aksidan, moun mouri, moun blese, moun k ap pran bal kawotchou yo, pa gen youn nan akò ki fèt yo ki konn kòman l fèt ak kòman l pa fèt. E yo pa t la tou, ou pa p wè sinyati youn ladan yo. Men nou menm kòm jèn gason ki te nan lari a, e nou santi akò lari a sanble avèk nou, nou santi non an frape avèk nou, m di l sa se nesesè, se enpòtan avèk tout ekip mwen pou m rejwenn akò lari a. Paske lòt akò yo m pa t jwenn apèl. Men piske akò lari a, piske yo te konnen m te nan lari a, yo fè apèl avè m, se nòmalman pou m pote tèt mwen vini. Ou panse akò lari a li menm li ka etabli kòmsi nan tout sosyete a pou kapab sòti peyi a nan sòti de kriz kote l ye jodi an la? Jodi a si tout nèg ka moute gòj yo, fè gwo vwa, swa nan medya, pale anpil, se lari a k mete l la. Se youn nan rezon m panse se akò lari a ki ta pi enpòtan pase tout akò. Pase san lari, ou wè tout anvan tout yon nèg pale, nèg la di konsa, si tèl bagay pa fèt, y ap pran lari a. W a toujou tande sa. Depi lari a pran, ou pa tande tout kote yo di y ap bloke lari a, y ap bloke. Lè yo bloke, revandikasyon ap pase. Men akò lari a pa la pou bloke, pou kraze. Nou la paske nou bezwen konnen sa k ap di, sa k ap fèt yo. Pale avèk nou. Paske se nou ki te nan lari a. Men kiyès ki an tèt akò lari sa, piske nou konnen chak akò yo gen yon moun ki atribiye a sa avèk yo menm. E m panse lari a, akò lari a se lari a ki an tèt li. Apiye Wilson Jeudi, paske m kwè akò lari a se youn nan akò ke lè y ap pale, moun ki nan sektè yo toujou pran Wilson Jeudi, yo di li ta vin fè pati tranzisyon an. Èske pou nou se yon bon chwa? Wilson Jeudi, èske pou nou se yon bon chwa? Wi, paske nou wè gen anpil moun k ap chwazi Wilson Jeudi kòm prezidan pou viv jwa. E pou mwen menm, pou sa Wilson Jeudi fè Dèlma, paske m se moun Dèlma, fò m di nou sa, m se moun Dèlma, m se timoun Dèlma, m grandi Dèlma. Pou sa Wilson fè Dèlma, m panse si m tante yon chans avè l, paske nou eseye tout moun deja, pa rapò a bote misye pot Dèlma, pou sa m pa ka eseye avè l. Bon eseye sa k pi mal. Ann eseye a jedi pou bon nou wè sa l fè. Paske Dèlma e komin ki pi pwòp nan peyi a. Komin ki pi byen ekipe nan peyi a. Ann eseye l nasyonal. Si l pa bay rezilta, menm jan tout nèg te eseye yo pa bay rezilta, sa ka rive nèg la pa bay rezilta. Men ann eseye avè l. Pou ki sa n pa ka eseye avè l? Pa rapò a sa misye fè nan Dèlma. Sèt, Wilson Jeudi se yon senp majistra. Nan Dèlma gen anpil bagay k ap pase misye pa ka defann yo, li pa ka konbat yo. Paske se yon senp majistra, nivo e pouvwa l limite. Men ann eseye avè l. Lè n t ap goumen kont sistèm nan, w t ap batay pou Wilson Jeudi, jodi a w dakò pou l ta prezidan pwovizwa? Lè m t ap goumen kont sistèm nan, mwen gade tout moun k ap fè sa k mal. E kont tout moun ki te anpeche peyi a mache, m te pran lari kont yo. M pa t pran lari kont yon pèsonaj. Malgre Nèg yo lan tèt yo panse se avè m te gen pwoblèm, yo kraze tout sa m gen, yo kraze legliz mwen. Fò m di nan batay sa m pèdi legliz mwen. Ou konprann? Jodi a la pwofèt la retwouve l san legliz. Mwen san legliz. Pandan prèske 2 zan, san legliz. Men aktyèlman la n ap konstwi la pou n refè legliz la. Fòk nou di n ap batay la, n ap fè legliz la Dèlma, pa sou Kwadèboukè ankò. M pa bezwen jiridiksyon Kwadèboukè menm anyen. Menm lè moun ta di y ap fè m yon kado, yon kay nan zòn sa, m pa bezwen l. Pou ki rezon? Paske se la yo fè m anpil abi. Anpil abi, anpil mechanste. Tout mechanste ou konnen ki te ka egziste, yo fè m li. E la m pèdi legliz mwen, la m pèdi kay, la m pèdi tout byen m. Se la yo retire m kòm moun, yo pa pran m kòm moun nan sosyete a Kwadèboukè. M pa bezwen kote sa menm pou m fè anyen. Odela de pwofèt Mackenson, nou konnen pwofèt Berger li menm se yon moun ki fè anpil tole nan Repiblik e li te menm prevwa ke li pral poze kandida pou majistra nan twazyèm sikonskripsyon. Ou menm antanke pwofèt tou, ou pa gen yon ti kout men politik dèyè pou ta poze kandida tou? Non, nan akò lari a m ye. M pa kandida. Akò lari a? Nan akò lari a m ye. Lari a fè w pèdi tout sa w te posede, jodi a w antre nan akò lari a. Sa di w kisa? Lari, se pou lari a m pèdi tout sa m posede. M te pran lari a avèk ekip mwen. Jodi a, si akò lari a vin chwazi rejwenn mwen, paske yo te wè m te nan lari a. Si yo pa t konnen, yo pa t ap rejwenn mwen. Apre batay m sot fè nan lari a, yo chwazi vin. Pa gon lòt sektè non ki chita avè m. Se sèf akò lari a wi. Si akò lari a vini, m sipoze di a, mo akò lari a sonnen byen. Piske nan lari a m pran tout sa m gen, yo pa janm konnen ki chita avèk mwen, m chwazi yo. Legliz la te nan lari a. Lari a fèmen legliz la, ou retounen ak lari a e legliz la pral tounen. Sa eksplike sa. Legliz la ap tounen e se pa lari a k ap fè legliz la tounen non paske nou detèmine pou legliz la ouvè e ane sa menm, fen ane sa legliz la ap ouvè. Le ou la e la pou sòf fason, legliz la ap ouvè paske fidèl nou nan lari pa janm al lòt kote. Lè w genyen 7 a 8 mil moun k ap rele w nan telefòn chak jou k ap di w sa n ap fè pandan 2 zan, se move zafè. Lè w se yon gwoup WhatsApp e moun yo ap pale anpil nan tèt yo k ap di mwen menm m pa janm al legliz non, m pa janm al nan jèn non, w ap kite m pèdi, m pral nan lanfè wi. La a, ou gen presyon sou do w, fò w fè tout mwayen posib, fò w pa dòmi pou w bay moun yo sèvis. Jodi a, pandan legliz la lanse, m pa konn si lakò lari a e santi santi m ap ouvè tou. Akò lari a, m pa konn si e wè yo wè legliz la pral ouvè ki fè yo kouri vini. Paske lè m kanpe ankò la a, se pa p menm bagay. Yo genlè bezwen yon gras tou, paske m bay anpil gras. Mesye akò lari yo genlè bezwen gras nan men m. Yo bezwen yon mirak, yo vin chache l. E m ap ba yo mirak, e m avè yo. E 3 mwa edmi aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse, e gen anpil moun ki fè konnen se li menm ki te pwoblèm nan, e ou menm antanke moun ki te nan lari a, kijan w wè peyi a? M pa t janm konsidere Jovenel kòm yon pwoblèm, m te konsidere sistèm nan kòm yon pwoblèm. M pa vle m panse Jovenel te twò piti. Men Jovenel t ap soti yon ewo jodi a si l te chwazi kòm prezidan kraze tout sistèm nan e detwi tèt pa l. Pa pou l mouri. Ale avèk tout nèg. Retire yo. Li te kapab paske se sèl li ki te nimewo 1 ki te ka retire yo. Jovenel mouri fè nou plis mal. Lanmò Jovenel se bagay ki frape m plis. Kounye a, Jovenel mouri kite tout menm nèg yo la. Pa gen moun ki. E menm moun yo wi k rete. Menm bagay yo wi. Nèg depi 25 an yo k la. Jovenel vin jwenn sistèm nan la. Men, lanati fè nou yon gras li rive prezidan l te ka tou al avè l. Fè nou gras. Al avèk yo. A ou panse si prezidan Jovenel Moïse pat mouri li te ka chanje peyi a? Si misye pat mouri, sèl fason misye te ka chanje peyi a sof si l t al avèk tout sistèm nan. Si l t al avèk tout karanklou k ap manje, k ap pran, k ap bwè yo, k ap bote yo. Si l di mwen se bon jodi a m vin prezidan la wi, m chwazi pou m pèdi pouvwa m nan men fò m elimine nou. Men misye toujou pale yo nan bouch li pa janm ateri. Ala tout nèg k ap detwi peyi a. Jovenel pa anyen nan detwi peyi a non. N ap fini ak kesyon sa a. Revelasyon ki te fèt yè, te gen yon lenglenso ki fè Jovenel ap manje anpil moun isit. Menm aprè lanmò Jovenel, anpil moun kontinye mouri isit. Pa gen lòt revelasyon? Se yon espri lenglenso peyi a genyen k ap bwè san. Men sof moun ki ka defèt li e retire l pou nou, se moun k ap nimewo 1 yo. Ki pou retire nèg k ap rele gwo espri, paske espri yo se san yo bwè, e pa dlo. Se yo sèlman ki ka defèt li, ka retire l pou nou. Muscadin fèmen legliz e l vwayaje, l fèmen legliz pou ensekirite. Ou konnen, ban m di w bagay, tout bèt jennen mòde. Si m an danje, m jwenn yon fason pou m pase. Kote k gen difikilte, m ap pase sou li, men se pa li k pwoblèm nan. Fò w dakò sa. Nou pa ka pran pastè a pou yon egare, yon nèg ki gen moun l ap mennen an fè se yon nèg ki eklere tankou pastè Muscadin k al lekòl, ki fè inivèsite. Si l pa ka mete sekirite a an evidans pou l kite peyi a, sa w te vle l fè? A, ou panse sekirite a li mete an evidans pou fè l chape poul li? Nòmalman, yon legliz tankou Shalom pa ka ap fèmen pou sekirite, pastè a gen machin blende, l gen sekirite. Atò mwen m ap kite peyi a pou ensekirite? Bon, prezidan de la repiblik la mouri anndan lakay li. Ou panse son lòt pwoblèm ki ta dèyè sa ki ta fè pase Muscadin ta kite peyi a? Gon pwovèb kreyòl ki di makomè krikèt pa w pi sal, m p ap pale nan zafè moun paske m pa konn sa k dèyè m, m pa konn sa k ap tann mwen. Men sèl sa m konnen, m wè yon pakèt moun k ap kondane pastè a paske yo di l fè peche, lachè fèb. Peche ekri yon sèl fason, P H E aksan egi, C H E aksan egi, pa gen moun ki pa peche. Kèlkeswa peche a, se yon peche li ye. M pa bezwen konn sa w ap vin di m. Ou gon verite ou ta vle di nou, pwofèt la? M pa gon verite m ap pale, m di tout moun peche. E sa m vle di. Pastè a fè peche, li peche. E Bondye sèlman ki ka kondane l, m pa ka kondane l pou peche. Mesaj pou nasyon an, m ap di yo sipòte akò lari a. Paske m ladan l. Lajenès, mwen mande lajenès, jèn gason lari yo, nèg k ap siye machin yo, potè yo, jèn gason ki ap soufri mal yo, nou gon frè nou ki nan akò lari a. Nèg ki nan geto yo, nèg yo meprize, nèg k ap kenbe zam yo, jodi a, Bay peyi yon chans paske nou gen moun ki sanble avè nou, ki soti nan menm, ki ka pase menm travè nou, ki nan akò lari a. M soti atè a. E m se moun atè a, m se moun anba a tou. E m nan akò lari a. E si gon chanjman k ap fèt, l ap fèt avèk akò lari a. Pou n fini nèt e pwofèt la, nou wè. Yon jou pou nou, e pou chak grenn moun k anndan peyi a. Paske nou menm nan akò lari a, nou gon grenn bagay ke n di. Lè gen anpil nèg k ap fè akò, yo toujou bliye lari a. Gen nèg ki fè akò Montana, gen nèg ki fè akò Karibe. Gen yon bann nèg ki pran mizè pèp sa, ki pran revendikasyon pèp la, yo pase l anba pye. Se pou sa w wè gen yon bann nèg k al fè akò anndan salon. Lè yon nèg al fè yon akò anndan salon, yon bann nèg chita, y ap sable chanpay, y al fè akò sou non pèp la, se si ke pèp la pa okouran de sa. Se pou sa nou menm nan akò lari a, nou menm, nou fè akò sa ki se akò lari a, yon akò tout moun ladan l. E w ap wè li klè jodi a, gen anpil moun ki ka ap gade, k ap di sa, ki fè menm remak la. Tout nèg ki te nan lari a, ou pa wè youn anndan okenn akò ki akò lari a. Se pou sa, n ap lanse yon mesaj klè bay anpil moun anndan peyi a. Ann gade byen pou n wè. Gen yon bann nèg ki te di y ap goumen avè nou. Yo te di y ap goumen avè nou. Bon, m pa bezwen, m mete klè. Ann di pa egzanp, André Michel. Se yon seri de nèg ki te nan lari a, ki pran fòs lari a, jounen jodi a antre anndan salon, yo bliye nèg lari a. Yo antre anndan salon. Anndan salon yo rantre a, y al pran plezi yo. Y al bwè chanpay. Y al negosye. Yo pa negosye pou pèp la. Yo negosye pou tèt yo. Revandikasyon pèp la p ap pase anba pye. Se pou sa nou menm anndan akò lari a nou di klè, popilasyon ayisyèn nan tann modòd akò lari a. Paske akò lari a, nan jou k pral vin la yo nou konnen nèg yo gentan prepare yo pou y al koupe gato. Yo prepare yo pou y al fè al pran ti mòso, ti pa ti mòso. Ti richès peyi a rete a, nou pral veye yo. E lè n di n pral veye yo a, le la la sòf lè fason. Nèg yo la y ap goumen pou moute gouvènman, y ap goumen la pou yo bay pèp la yon kou nan do, pa gen gaz anndan yon peyi, timoun pa ka al lekòl, yon peyi bloke, olye pou pèp la, olye pou moun nèg sa yo ta ap gade nan kèl mezi ke ka ouvè peyi a, nan kèl mezi ke moun ka jwenn gaz, nan kèl mezi timoun ka al lekòl, nan kèl mezi yo ka gade pou lavi chè a, pou yo ta fè l bese, se pa sa y ap gade la. Y ap gade nan kèl mezi yo ka piye kès leta. Y ap gade nan kèl mezi ke anndan peyi a, yo ka pran de desizyon kont pèp la. M ap di nou yon grenn bagay. Nou fè anpil akò. Akò lari a pa pwoblèm a okenn akò tou non. Men nou fè anpil akò deja. Akò lari a di nou l ap veye nou. Akò lari a di nou lè n ap pran desizyon, veye sa n ap pran kòm desizyon. Veye sa n ap di. Veye sa n ap fè. Paske gen anpil nèg anndan peyi a, nèg sa yo se sou malè pèp la yo fè bonè yo menm. Ann avan devan, piga dèyè.